branche sou WLQY 1320 AM, n ap koute emisyon Boukan Lavi, li fè egzakteman 11 è e 47 minit. Kòm tout speaker, kamarad ki pale deja yo fè konnen, jodi a se dènye dimanch ane 1991, e nou pral antre nan yon ane tou nèf, ane 1992. Jodi a se 143èm emisyon Boukan Lavi e se dènyè emisyon pou ane 1991. Kòm toujou, nou ta mande oditè yo pran yon ti pasyans avè nou pou nou envite yo fè yon ti refleksyon sou non pa sa k pase pandan ane 1991 la, men an jeneral, apati de tou sa ki pase an 1991 e an pwojtan osi sa k kapab rive kòm konsekans de sa k deja pase an 91 nan 92 la, si nou ta ka envite oditè yo fè yon ti refleksyon sou sèten aspè mantalite ayisyèn, non plito yon grenn aspè mantalite ayisyèn nan, nou panse nou ta mande moun yo vrèman fè yon ti travay pozitif. Bon, avan koudeta a, nou te kòmanse ap envite oditè yo fè yon refleksyon sou yon seri de ti pwen, ti bagay Ayisyen di, ti bagay Ayisyen fè san ke yo pa rann yo kont. Nou te anonse nou pral kontinye, men nou pa janm kontinye paske kòm Florence di, te gen yon reyalite majè ki te debalanse an kèlke sòt pwogram nou nan emisyon. Jodi a, n ap pral fè yon ti pale avèk oditè yo rapidman pou n di yo ann reflechi sou yon ti aspè mantalite ayisyèn nan. Lè w pale a yon granmoun ann Ayiti oubyen isi, nou di granmoun, yon moun ki n ta ka di nan senkantèn, e anpil jenn timoun tou ki gen lizaj, ki leve avèk prensip granmoun lontan, lè w pale avèk yon Ayisyen an jeneral, w ap pale yon bagay avè l, li di w kò baba se pa jwèt. Sa sa vle di nan mantalite ayisyèn nan? Nou kwè ke ti senp refleksyon sa a kapab pèmèt nou poze yon pakèt pwoblèm ki jounen an eksplike anpil bagay nan reyalite peyi Dayiti. Lè yon Ayisyen di se pa jwèt, nou reflechi sou sa e nou jwenn ke mo jeu a ke li anplwaye, ke l rele jwèt an kreyòl la, li anplwaye l nan lè de sans ke mo sa a genyen etimolojikman e tradisyonèlman. Etimolojikman, byen si, se jeu, se jwèt, bon, ki vin ba nou sa n ta kapab rele tout enstriman, tout aktivite, tout bagay ke yon moun anplwaye pou kreye yon divètisman, pou kreye yon evazyon, c'est le jeu. E se an menm tan tou le sans pli pwofon ke mo sa genyen depi chez les Grecs an pasan chez les Latins e ki te trè kouran, pa egzanp, ann Ewòp pandan le Moyen Âge, paske yo te konn rele yon pyès de teyat un jeu. Bon, moun ki te fè literati sonje ke yo te konn pale nou le jeu de la feuillée d'Adam de la Halle, le jeu de Robin et de Marion, etsetera. Yo te rele yon pyès teyat un jeu. E jiska prezan, tèm nan rete, lè n ap evalye pèfòmans yon aktè, nou pale de son jeu. Nou mande èske jeu l la bon, èske jeu a balanse, etsetera. Donk, nou jwenn lè yon Ayisyen di se pa jwèt, Ayisyen anplwaye mo jwèt la nan lè de sans. E se sa ki serye. Non sèlman anpil nan nou, nous autres Haïtiens, e anpil obsèvatè ki panche sou nou, sosyològ, antwopològ, filozòf, toujou frape pa bagay sa, si byen ke yo ekri dè zouvraj ki konn fè ke dè entèlektyèl ayisyen pyafe, men nou gen dè zouvraj ki konn prèske menm ensiltan. Bon, si nou ta vle pale dè zouvraj tankou pa egzanp Alain Raspail, En secouant le cocotier, nou ta vle pale pa egzanp de Rod Bugg ki pale de nan Haiti Politic of the Squalor, nou ta ka menm mansyone The Comedian of Graham Greene, etsetera. Ebyen, kote yo toujou prezante nou kòm dè komedyen, dè jans ki jou, dè zanfan oubyen dè adolesan, men egzakteman k ap jwe. Ebyen, sa fè ke dabò nou dekouvri ke gen dabò lakay Ayisyen yon definisyon de la reyalite oubyen yon apwopriyasyon di reyèl ki pa fèt o nivo sa n ta kapab rele don objektivite syantifik, panse lè fè jan lè fè ye, dekouvri lè pwoblèm jan yo ye, men toujou gen ka yon sòt de fuit, yon sòt de. capacité de jouer, e apati de se moman la ke Ayisyen an toujou ap jwe, non sèlman li pa janm an mezi devalye lareyalite pou sa reyalite a ye, e li pa janm non pli kapab panse lè pwoblèm pou sa yo ye, e apati de se moman, defini dè solisyon ki ta ka reyèlman adapte a pwoblèm, a sitiyasyon. Ayisyen an rive nan yon degre, dayè reyalite nou an, nou jwenn ke pou nou kapab jwe emosyon nou, pou nou kapab jwe tou sa k ta ka fè nou gen pwoblèm, pou nou vide yo, nou gen yon katasis tipik ke nou anplwaye, se la crise de possession dans le vaudou, ou nou jwe feeling nou, nou jwe santiman nou, nou jwe fristrasyon nou, a la limit. Ebyen, nou konsa, Ayisyen an jwe nan les choses les plus sérieuses. Un pwoblèm prezante kote w espere ke w pral jwenn sa yo rele, bon, yon apwòch syantifik. Bon, pami tout apwòch syantifik yo, nou ta ka di lapwòch kartezyèn, kote ke w ta ka di, bon, ou kòmanse pa, tou senpleman, dekonpoze pwoblèm nan an eleman pa lanaliz, kounye a w pral pran chak eleman yo separe, apati de se moman la, w pral eseye fè yon sentèz pou degaje yon solisyon, yon konklizyon. Bon, se yon metòd. Gen lòt, men nou ta kab pran metòd sa. Ayisyen an pa nan sa. Ayisyen an kòmanse dabò pa fè yon fuit. Li fè yon fuit dan lireyèl. Li pa sezi pwoblèm nan nan done pwoblèm nan, li sezi l tanto nan apreyansyon pa l de reyalite a, sa vle di sibjektivite pa li, avèk tou sa l gen ladan kòm fantezi oubyen kòm defòmasyon. E apati de se moman la, kounye a, l vin pwojte anfas dèzot, menm vizyon fantezis la, e il espere atire lèzot sou yon teren pou yo diskite fantezi e sibjektivite. E kanbyenmenm dèfwa l ta ka vin genyen yon posiblite pou l sezi yon pwoblèm, li tèlman antoure pèsepsyon n de reyalite a, ou plito demach li pou li sezi pwoblèm nan avèk sa n te kapab rele etap, sa n te kapab rele dewobad, egzakteman kòm de gòs k ap jwe. Kan de timoun ap jwe, timoun nan deja nan plen nan mond imajinè li, mond fantezis li, ti wòch ki nan men n nan l di s on boulèt, lòt la baton k nan men n nan l di s on fizi, e a se moman la sa di m tire w, ou fèt pou tonbe, etsetera. Men lòt la menm ki pa wè anyen k frape li, li pa ko tonbe, l di w triche, epi lèzanfan s'énervent, epi timoun vle goumen. A se moman la, tout le problème est escamoté. Ebyen, nou jwenn, nou rive la jiska yon degre trajik, paske Ayisyen an jwe avèk pwòp vi li, li jwe avèk destine yon peyi tou k nan men l. E se la n te vle rive pou fen ane 1991. Kan yon pwoblèm prezante ke toutou m ta di ke bon, omwen ann chèche l'élément commun, le point de ralliement, sa yo rele isit souvan common ground, ki kapab rele tout moun. E apati de se moman la, n ap pati de la pou n jwenn yon solisyon. Nou jwenn Ayisyen an dèfwa, li vle jwe pou li satisfè tèl patnè, li vle jwe pou li satisfè emosyon tèl lòt patnè, e tout eleman de jeu sa yo ke l entwodui nan sezi l de reyalite a, fè ke l pa nan pwoblèm nan ankò ditou. A se moman la, yon moun k ap obsève yon sitiyasyon parèy, ou gen de reyaksyon. Ou di oubyen sa se une mentalité de mauvaise foi d'emblée, ou alò a se moman la ou fè yon konsta pou di bon, ou gen afè a un peuple puéril, ou gen afè a un peuple enfantin. E gen de ti sèn ou obsève. M raple m yon fwa m te ann Ayiti, m ap monte Pilboro nan yon vye djip ki pa ka rale, yon gwo kamyon, otobis Toyota dèyè nou. Nèg la remake ke machin nan pa ka rale, n ap fè efò, n ap grenpe yon pant. Misye pip, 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 misye ap pede sonnen. Finalman, lè n jwenn yon ti kote n met kò nou, misye pase a tout vitès. Misye di, pa t ranje kò nou, wè m pa t ap lage w anba nan falèz. Il jouait. Li gen yon vwati pwisant nan men li, li pa wè bann moun yo k nan machin nan, li gen yon responsablite. Li gentan wè yon lòt djip mwen an k pa ka mache devan an kòm yon ti jwèt. E il jouait sa vie. Li t ap lage m anba nan falèz, li ta ka li menm tou al kraze l, tiye 25 mil moun, ki mele li. Il joue. Ou mete nèg la la devan yon sitiyasyon, ou di l tèl bagay, ou ba l yon enstriman, ou di l enstriman sa, ebyen, bon, gen yon bagay yo rele metodoloji, gen yon bagay yo rele metòd. Si w vle itilize enstriman sa, fò w aplike metòd la. Li demonte enstriman an, apre sa l pa ka monte li, kòm un gosse, apre sa l di w se blan k fè erè, se blan k pa konn sa l t ap fè. Il est en plein dans le jeu, li pa janm gen responsablite pou anyen, li pa pran responsablite pou anyen. Dayè, che nou, nou konn katon an trè byen. yon nèg ale, l fè nenpòt vye aktivite l, li tonbe malad, se mò yo voye sou li. Li pa janm fè anyen li menm, li pa responsab. Nous sommes toujours dans le jeu. Un jeu qui est un monde d'imaginaire, un monde de fantaisie. Nou pa pran vi lèzot oserye, nou pa pran vi nou oserye, nou pa pran desten nou oserye, nou pa pran menm desten peyi nou oserye. Quand des problèmes sérieux se présentent, que des gens ap di, bon, omwen ann jwenn yon solisyon. Nèg menm nan se pa jwèt. Se pa jwèt vle di nèg ap jwe ti emosyon, nèg ap jwe ti fantezi, nèg ap eseye satisfè X, ap eseye satisfè Y, et tout le problème est escamoté parce que au fait c'est un théâtre. Aktè la vin sou sèn nan pou li jwe presizeman. E li vin jwe pou l satisfè un public e an menm tan tou pou li menm li pran yon pwòp ivresse de son jeu. E nan pwòp ivresse de son jeu a, petèt sa kapab pèmèt li fè yon oubli du réel. Donk, à partir de ce moment là, kon moun ap eskamote reyalite a, w ap fè yon fuite du réel la, w ap eseye echape w de reyèl la, nou remake ki danje ki genyen. W ap pale avèk des gens ke w panse ki presizeman kòm jounen jodi a n ap wè yo, ki ta nan yon tan de revèy e yo nan yon tan de rèv. Ebyen, konklizyon nou, c'est que il y a un temps de rêve, il y a un temps de réveil. Et dans un temps de réveil, se pa tan moun jwe, se tan moun travay, travay dans le sens que ou eseye kontwole reyalite a, ou eseye gen priz sou reyalite a pou transfòme li oubyen pou ajanse li, travay dans le sens ou vin kreye. E se sa k fè ke nou toujou ap plenyen, se sa k fè nou toujou ap konsidere nou kòm viktim, se presizeman lè nou menm nou nan tan de rèv nou, nou vin anfas d'autres éléments, d'autres cultures ki nan tan de revèy yo, e alò nou panse yo sinik. Toutalè a m t ap swiv Jean Claude trè byen, lè Jean Claude ap pale presizeman de monte rasis sa yo k ap fèt nan yon seri de peyi. Ebyen, ce sont des gens qui sont dans leur temps de réveil et qui pensent leurs problèmes en fonction de certaines données bien précises ke reyalite yo ba yo. À ce moment-là, nou menm ki nan tan, nou pa t janm prepare nou pou n konnen ke d'autres gens ki p ap dòmi, d'autres gens ki p ap reve kapab dans leur temps de réveil e yo kapab poser des actes ki presizeman afekte nou durement. Lè nou afekte konsa, nou kriye kòm des gosses. E se sa ki est la tristesse haïtienne. Nou toujou ap mete n nan sitiyasyon pou n ap plenyen, nou toujou ap mete n nan sitiyasyon pou n ap blame les autres, paske nou pa janm kapab genyen nan notre mentalité une capacité de agir tankou des gens bien réveillés, e menm kan nou reveye, k ap viv dans un temps humain, dans un temps historique et non pas dans un temps mythique, encore moins dans un temps imaginaire d'enfant, e n ap sispann pou n ta sispann di se pa jwèt. Non sèlman n konsidere reyalite a kòm un jeu, men an menm tan tou, nou antre ladan kòm dans un jeu pou nou kapab kontinye fè teyat e pou nou kapab kontinye fè komedi. En un certain sens, dèfwa nou merite yon etikèt ke yo konn met sou nou pou rele nou des comédiens. Nou ta swete anpil moun fè yon ti refleksyon avè m sou sa m sot di la. E si posibleman sèten Ayisyen ta ka kòmanse dekouvri qu'il y a une réalité scientifique objective en dehors de l'imaginaire, de la fantaisie de yon bann moun ki konstaman ap jwe, jwe vi yo, jwe desten yo, jwe pwoblèm peyi yo, petèt an 1992 nou ta ka kòmanse wè des solutions à réalité trajik peyi Dayiti jounen jodi.